Ou pa ka gason ou gen madanm nan kay ou, ou sòti epi lè w antre, ou jwenn yon lòt nèg nan kay lan. Jan w wè l nan kay la, se fason ke yo prepare yo pou y al degaje yo. Men ou menm antanke gason, se pa lapèn pou pran sentiwon pou al bat yon gason parèy ou. Se gwo ponyèt pou mete. Pa pran sentiwon antanke gason pou al bat yon lòt gason. Sa se bagay ti desiskole. Ou jwenn yon nèg anndan kay ou ki vin bay madanm ou sèvis, si toutfwa w deside pou w bat nèg lan, w ap mete gwo ponyèt pou bat li. Men pa janm pran sentiwon pou w ap bat li. Se pa yon ti pitit w ap bat la, se yon gwo gason w ap bat. Se yon gason ki ka pran responsabilite l ke w ap bat. Ou sipoze bat an gwo ponyèt, se pa sentiwon pou bat. Lè w pran sentiwon pou w bat yon lòt gason parèy ou, sa fè m santi ke w nan desiskole tou. Ou mèt dakò, ou mèt pa dakò. Gason, se ponyèt ou mete. Ou pa itilize sentiwon a frèt. Ok?